Èske w konn ki kote w kanpe? Ou se gwo wòch la, sou li m kanpe a. Toujou kore m lè m fè bitay. Mwen bezwen klere nan sistèm mwen. Ak bouji mix pou m ka danse. Bobby manyen cheri an mwen. Pou ka mennen w ale lakay an mwen. Mwen bezwen klere nan sistèm mwen. Ak bouji mix pou m ka danse. Bobby manyen cheri an mwen. Pou ka mennen w ale lakay an mwen. Cheri, avanse mwen tout kote. Dos días después de la fiesta. Ey, ey, sa k gen la mesye, sa k gen la mesye? Men m gentan rive nan baz la la maten an la, m wè m pa wè nou, sa k pase? Poukisa nou kite m rive anvan jodi a? M ap tann nou, m ap tann nou, fè rapid mesye, fè rapid. Gen pawòl pou nou pale. Yo, ti frè sa sot rele nou la ba nou vini nan baz la, nou nan baz la. Baz la merite nou. Sa wè nan baz la, papa, ou konnen nou pa ka lage baz la non nèg. Aprè konbyen jou nou sot pase yon fèt la papa. Ou wè mesye la, mesye yo, mesye gentan rele nou la papa, wè. Nou nan baz. Men yo di ba fèt la te byen pase. Wap banm ekri misye. Anmen, anmen m sou nou sou kounya, ale baz. Fèt la te byen pase papa. Fèt la. Oh, baz la reyini. Misye papa. Monchè, nou konnen bagay yo. Sa ki la ti mesye? Yo men, sa k ap fèt papa? Bon, mwen toujou rive la anvan m, sa k fè? A ou konnen papa, nou te pase nan yon koze la, nou al tcheke yon bagay la menn. Sa regle papa? A mwen, poze. Poze, poze, poze. Mwen fresh wap, mwen fresh w ap kale papa. Monchè, monchè, ou konnen, kòm dayè m te gen sa deja, depi lè misye te sot Miami an, se pil kòb misye sou li, se antre nan Rihanna Store, achte pil rad, fè m kado enpe. Oh, m oblije. Jan m ranse la, yon sèl ti mayo m genyen. Oh, monchè, nèg la ap jere m, a m oblije fè. Oblije fè. Yo menn, pale non. Poko, e, poko. E kòman fèt la, fèt la te byen pase, e. Ah, monchè, bon, bèl bagay, bèl bagay. Menm lè nou pa t gen fanm, monchè, ti ledi a te fre, wè. Ah, mwen ti ledi. E konn danse. Men, fò di m pa t wè l byen, fò di m te sou, men m te sou, m pa t gad vizaj li byen. Men, li pa mal, non. Non, monchè, ti ledi a te anfòm. Yo mwen t gade tèt ou. Se fondasyon, pòtopi yo, kay mwen p ap janm ka efondre. Yeah. Ere pou tout moun k ap chache. Se sa k ap fèt. Hey, hey, sa k fèt papa? Batay bonè. Poze la, mesye. Achou. Poze. Yo men, sa k ap fèt papa? Nou pa poze, nou trankil menm. Ah, ba, ou kraze nan baz ou Ah, fò chita non. Fò relax la, papa, relax la, relax la. Kote ti levanjil menm? Ti nèg ki t ati dominikèn nan, t ap byen pase nan fèt la menm. Misye la papa, pa renmen misye non bro. Kòm misye te di konsa li pa nan sèk ayisyèn ankò, men misye ka kay baz, m pa konnen. Yo, men yo, e istwa misye t ap fè papa. Mwen m te kòmanse sou menn. Papa, ti fransè konn misye ye. Ti fransè, pa pale m de misye non. Hein? Ah monchè, e misye pou moman sa m pa wè l menm, m pa wè misye, m pa wè l. L ap byen pase avèk dominikèn li. Sa ka rive. Ah, bèl manman papa. Ah, bèl lanmè misye. Pou m byen kwè menm, pi ka se aksyon misye te wè a wi. Paske misye, jan ti fransè t ap grate tèt li sa papa. Se bon bagay la, li ka aksyon an bòdè m. Pa manti vre non. Li depeze a fanm nan wi frè m. Pa manti vre non. Alò se menm bon flannè m pa janm tande m ap pale. Nou pase la souvan epi toujou wè nou la epi jodi an m di a banm poze m pale avè nou kòm se ayisyen nou ye so kòman sa ye mesye kòman n ap bouje. Baz sa M anfòm, m anfòm papa, m anfòm. Sa kòm se la se mye ke la ou vle antre nan baz la tou. Bon mesye, m se ayisyen monchè, avèk plezi pou m patisipe avè nou. Anben, prezante w bay 2 bout foto avèk ak de nesans ou. Mwen renmen sa, mwen renmen sa, mwen renmen sa. Bon, se pou m di nou, mwen menm se Ayisyen, so, m rele Katalòg. Ou menm, misye chante nan kabèl la byen. Katalòg! Bon, mesye, m se yon nèg ki chaje disiplin lakay mwen. Kòm m chaje disiplin nan, m se yon nèg kote m pase, m toujou kwè nan sa ki rele disiplin nan. Lè m nan yon baz, premye sa m mete ladan l se prensip. Lè w nan baz le pli souvan depi plizyè jèn gason reyini toujou gen pwoblèm sa, pwoblèm fanm. Nou pa dakò avè m mesye? Fanm, fanm, m avè w. M pa di anyen non bòs. Mesye, men isi a, bon, kote w antre a la gen jèn jan piti. Mesye, mesye, ban m di nou. Nèg yo pa jwe. Pèsonn nèg. Nou gen ti fransè la. Nèg yo pa jwe monnè. Ban m di nou mesye. Pèsonn nèg pa ta sipoze renmen avèk mennaj pèsonn. Paske m se yon nèg ki jalou mesye. E nèg pa dwe nan baz la pa dwe renmen avèk ex mennaj yon nèg. E vre. Bon misye renmen avèk mennaj a nèg, misye renmen a nèg. Yo, nèg sa pa kite pase yo. Ban m di w yon bagay. Fò konnen ou pa al lekòl. Ou anseye nan vokal. E fanm nan pa renmen vokal, mwen fanm nan se ekri renmen, m oblije ap ekri. Bon fèk fanm nan, gen fanm nan. Non, bon, m fini lekòl li. Li te nan medsin. Li te pwofesè nan inivèsite, li t ap etidye doktè, bagay sa yo. Poukisa se sèl vokal li pale? Misye di mwen m te nan medsen. W ap byen pale wi men, w ap byen pale. Ban m di w se, wè, sa se prensip li ye. Jan misye fè la vre, misye pa byen fè. Pran fanm nèg la men nèg la apèn gen ti fanm nan baz la men ou pa gen dwa pou pran. Anben kounye a li ko dominikèn nan wi. Misye pa gen dwa pran fanm nan. Li ko dominikèn nan men kounya bòs. Non, li di li pa nan sèk ayisyen ankò, li nan kounya li nan dominikèn. Wè la gen. Una semana después, Alday y Jolie se encontraron. Chak fwa mwen di w ke mwen renmen w. Pa janm vle kwè m. Anpil fwa m eseye esplike santiman. Chacha, ¿cuánto tiempo? Ah, es usted que viene ahí. Sí, me quedé mirando, digo yo, pero ese se parece al chico que estaba junto con nosotros. Eso yo estoy mirando también, yo estoy pensando. Y dime, ¿cómo estás? ¿Qué has hecho? ¿Qué estás haciendo? Yo estaba aquí, estaba allá después de la fiesta, todo. Entonces, estoy tranquilo, estoy pensando algo, pero vamos a ver qué es lo que hay. ¿Y usted, qué hay de nuevo? Nada, yo simplemente he estado tranquila, no he vuelto a ver el chico aquel. No sé qué ha pasado con él. ¿El chico que tú estabas? Sí, el que fuimos a la fiesta, no sé. ¿Es verdad? Ay, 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 pero no le dé mente a eso. Pero vamos a estar tranquilos, pero por aquí, ¿qué piensa? ¿Qué piensa hacer? ¿Qué usted cree si te invito algún día por ahí? Ah, ok. ¿A qué te gustaría ser mañana? Yo tengo muchas cosas que me gustan, ¿no? De mi cultura. Ahí está la música, que no sé mucho, pero me gusta. Y nada, como había compartido con este chico también, pero no creo que eso sea ningún problema, porque yo no tuve nada con él, solamente, tú sabes, fue algo del momento. Oh, Dios santo, padre, esa es la suerte mía. ¿Tú crees? Claro que sí, porque yo estaba buscando una chica, pero parecida a usted. ¿En serio? Claro que sí. ¿Y cuáles son los planes? Los planes, pues, te lo voy a decir en secreto. Ay, Dios, muero por escucharlo. ¿Es verdad? Dame tu número. Sí, claro. 829 458 28 56. ¿Tu nombre? Yoli. Yoli. Ah, sí, yo no me acuerdo el nombre, porque el día que tú venías allá, pues. No pudimos hablar casi nada. Aunque la verdad te digo, me encanta verte bailar. ¿Verdad? Y a usted también. Tú estabas en un flow, pues, como quiera, tú estás buena. Bueno, pues nada, voy un poquito deprisa, seguimos hablando, ¿cómo así? Chèlbè ou di w chèlbè, an mache di w s on gwo flannè, w abiye chè, ou fè konnen w s on milyonè. Yon bon flannè pa bezwen mache fè djòlè, fè wè. Pa janmen tire sekrè, ou pa menm gen idantite. Monchè, m pa kache di w men, depi lè m fin bay al nan fèt la, m pa janm wè manzè non men. Yo, yo, m ap rele w ankò, m ap rele w ankò. M ap rele w, m ap rele w. Psst. Acha, tú sí vas deprisa. Saludo. Hola. Mi nombre es Juan Carlos. Jessica. Mucho gusto. Encantado. Wow, ¿y dónde vas tan rápido? No, solamente estoy de paseo, caminando. De paseo, wow. Sí. No sé si te sería un problema para ti darme 5 minutos en tu tiempo ahí sentado, conversando un poco. Ok, está bueno. No hay problema. Y dime, cuéntame de ti, Jessica. ¿Qué hay de ti? ¿Qué hay de nuevo? Bueno, ¿qué hay de nuevo? No? Porque no, porque te veo que tú vas como muy rápido en tu camino. Ah, camino Me gustaría así. saber Acostúmbrate de mí así. dónde ibas o algo. Ah, no, si no te quite tiempo. No, ¿cómo crees? No. Ah, ok. Solamente estaba de paseo, caminando porque estaba aburrida y nada. Y eres haitiana, ¿verdad? Sí, soy haitiana. Oh, c'est haïtienne? Oui, c'est haïtien. Oh, ou pa sanble sa, non? Oh, mèsi. Wow, ou vrèman joli, m pa konn si Oh, mèsi anpil. Haïtien. Wow. Ki bò ou rete nan zòn nan la menm? Ou rete bò isi a menm? Non, m pa rete tou pre non, m rete Los Angeles. Oh, ou pa rete pre la vrèman vre non? Bon, mwen menm se nan zòn nan la m abitye, ba, ou konprann, m vin chita la pou m fè yon ti pase, wi, m pase le tan. Ok, m konprann. Non, m pa rete tou pre a la menm ditou. Ok. Men kòm m wè w prese, m pa konnen si yon kote ou ta prale non, w ap jis ban m nimewo telefòn ou. Konsa n kapab kominike si sa pa yon pwoblèm pou ou. Non, li pa okenn pwoblèm. Ok. Ah, ben ok. Mwen make nimewo telefòn mwen la, ou konprann? N ap jis kominike, nou kapab pale plis. Yon bon lè konsa, ou pa janm konnen m kapab envite w yon kote pou n al jis Non, m se enjoy nou. Jessica. Ok, Jessica? Dakò. Anchante. Bye. Nan yon lòt fwa. Ok. Bye bye. Mesye, sa n pase pou jodi a? Lè baz la kraze nan men nou, l pa yon moun menm, mesye. Pa nèg yo menm. Bagay nèg yo vre, non, mesye, baz la kraze nan men nou. Ti fransè, m pa wè fransè, m pa wè wonm, m pa wè youn nan nèg yo non, mesye. Bagay yo bon nan men nèg yo. Ah vre, maten m te wè Ewan tou. Sa l di w? Li di baz sa, se yon baz li prèske pa vle mete pye ladan ankò. Nèg yo, gen nèg ki trayi. Bon, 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 se nou la, ki nèg k ap trayi mesye? Kòman se sou menm, pa sou menm ki te pran madanm nan? Kiyès, mwen? Ou menm. Bon baz an mi ye, pi bon baz nan mesye. M pa ka fè yon bagay konsa. Bon, ou te pran madanm, ou te pran ti fanm nan vre. Bon, m avèk nou byen pale maten an. Fò n baze konsa, mesye, fò n baze konsa, mesye. Fò n met pren sou lèji. Mesye. Yeah, mesye, jan nou di la, mesye, bagay yo tout chaje, men. Oh! Mafya! Sa k ap fèt, papa? Gen nouvèl, gen nouvèl. Tèt chaje ankò, brother. Yo, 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 talè, talè, lage l bif la. Yo, mesye, bwè ti dlo, bwè ti dlo, gen bagay. Talè, avan di, ban mwen dispoze avan. Mesye, poze. Mesye, baz la gate. Baz la gate. Baz la gate. Piti, si nou panse sa m sot wè la. M gen ti franse avèk fanm Juan Carlos la ankò. Dominikèn nan. Dominikèn nan. Sa misye ap di la? Yo! Men bagay. Baz la gate, mesye. Gade, gade, Juan Carlos, yon mizè l ap pase. Lòt jou, ke m di pran fanm la. Non, misye jèn jan, mesye. Fòk nou dakò sa, misye jèn jan. Misye bliye si se levanjil li ye, misye jèn jan. Mesye, wè, misye ap byen pase. Mesye ap mouri, mesye. Ou konn ki pwoblèm misye gen? Misye pa konn ki kote misye kanpe, bòs. Li nan chen, li nan chat. Li levanjil ou ye. Ki pou fè ou pa konn fè moun nan mò? Yo, mwen menm jan m wè bagay yo la, mesye. Baz la sanble divize pase yo baz pa konn kote kanpe vre. Yo, nou pap divize men, sak pa vle a prale nap rete. Nap toujou rete. Nap rete men. M pa ka pale, nèg yo di m Mesye, Ken ti pase, li pran fanm nèg la menm. Tout ti fransè yo fè nèg sa pran la menm. Yo nèg yo, ah monchè nèg yo pa bon. Ban m di nou bagay mesye. Se avèk m ka pale. Juan Carlos, sèl sa li fè koz a fanm yo se vokal. Ah, misye pa konn li. Misye pa konn li. Yo. Jan mwen misye la. Misye pran pòz, mete ti frechè sou li, li mache loure rad. Se pa bon non, mesye. Mesye pa di sa. Kounye a, m jwenn fanm nan, m mande fanm nan nimewo telefòn li. Kounye a fanm nan ban m nimewo telefòn li, li di gon nèg, gen kote li ye li pa ka pale, li pa ka pale vokal. Se sèl vokal misye ap pale avè l, li renmen lè moun ap ekri. Mwen mesye, ou konnen jèn jan di mwen. W ap ekri la, gode. Se sa mesye. Sa ap tonbe, epi la fanm nan fin damou. M oblije, fanm nan fin damou. Bon, bon mesye, bon mesye. E ou menm, kilè w ap gen madanm menm? E ou menm, kilè w ap gen madanm? Mesye, poze nou, poze nou. Ou wè la, m pral fè bagay nèf. Men mesye, anvan sa, fò nou pale a baz sa, mesye, baz sa fè twòp dega la. Pou nou, pou nèg, yo, ti frè sa pa fè, sa ti frè sa fè e pa bon menm. Mesye, la, ou pa ka chèche nèg la. Mesye, si nèg ka chèche nèg, fanm nan renmen sa li fè. E Kata, ou konn sa fè misye ap defann ti fransè paske li te pran fanm nèg la tou. Mesye, bagay fanm sa kòmanse tape m sou lè nè wi mesye. Li kòmanse tape m sou lè nè. Chè, m pa ka pale nèg la mal. Oh, Dieu merci, oh Dieu merci. Lo ke pasó, pasó, ya. Sa, mwen, sa fè m mal, sa fè m mal, sa fè m mal, sa fè m mal. Sa fè m mal. Gade yon bèl ti fwechè n ap pran la, mesye. Monchè. Bagay malè nèt, wi. Baz la byen pase. Ah, ok. M pa ba w manti, fwechè a pa enterese m la, bro, misye se patnè, misye ap pase twòp mizè. Ou fache pou sa? Ou fache pou sa? Mwen si w fache, ti fransè ka pote w, wi. Non, non. M pa ba w manti, wè, bon. Wè, bòdè. Wè sa m te ka, wè si m te sou menm la, m ta fout misye 4 bal nan tèt li, men. Seriously, bòdè. Ti fransè w t ap tiye a? Yeah, man. Yo, trankil, man. Ah, men, twòp tan ou ka Mesye, mesye, ban m di nou, mesye. Ou wè sou bal, mesye, ti fransè 4 bal, fò w ta ban m 2. Kenòl, Kenòl, Kendi, kòman w rele a, man? Poze, mesye. Nou pa la pou nou fè vyolans, mesye. Just trankil, mesye. Nèg la pran fanm yon nèg. That's it, mesye. Kite sa pase, man. Ti fransè, premyèman se zanmi m, bon mwen. E dezyèmman, se konpè m. Jènjan menm jan avè m. Nèg la pou bay jènjan, men, bay jènjan. Si w bay a ti fransè 4 bal, fò w ban m 2. Mesye, mesye, vyolans sa p ap mennen nou okenn kote. Ok? Vyolans sa p ap mennen nou okenn kote. Just lese sa. Ok, mesye? Anben, di moun al tounen legliz, legliz. Ah, men nan tou lè ka, bòdè, bòdè, m lage. M lage. Anben, lage non, papa. Nèg yo fòkè, bòdè. Mwen pa ta banm lanmen. Anben, lage non. Ou fache. Si. Se pa la, n ap lage. Bon, pa gen chwa, men bon. E nèg nan baz la, mesye. Nèg nan baz la, ann fè sa, mesye. Pa pale, n ap tande. Bon, bon ti modesti. Sèl ki konnen kijan mwen santi. Lè m bò kote w, tout kò m fremi. Tèt mwen pati, mwen febli. Nan ou mwen wè yon bon zanmi. Yon bon zanmi. Yon rèv, yon fiti, manman yon fanmi. Yon moun pou pataje lavi. Ki bon tan, move tan, k ap toujou la. Oh, oh. Después de que somos novios, de ahí yo no voy a tener más nada. Sí, pero tú sabes una cosa, que todavía yo no te encuentro muy seguro de eso, porque tú todavía ni siquiera me has presentado a tu familia. Ay, mi amor, tú sabes, yo te dije que los familiares míos no están aquí, mi padre, todos están afuera. Sí, pero yo sé que tú quizás ni siquiera de mí le has hablado a ellos. Claro que sí, mi amor. Ay, Dios, pero Oh, mwen renmen w anpil. Yeah, you know mwen renmen w anpil. Oh, cheri, kwè mwen. Tèlman m renmen w cheri, fè mwen pèdi lespri m. Pa kab imajine lavi san ou. Se bò kote w m anvi rete pou tout vi mwen. Pa gen pèsonn sou latè ki fè m santi sa w fè m santi. I don't wanna be with nobody else. All I need is you, baby, next to me. If loving you is so wrong, I don't wanna be right. I don't wanna be with nobody else. All I need is you, baby, next to me. If loving you is so wrong. Ah, ok. ¿Y yo puedo dejar mi cosa ahí? Sí, porque aquí es un privado. Ah, ok. Wow. Podemos casarnos como en 3 o 4 meses, ¿qué tú crees? Menos de ahí, si se puede, sí. Menos. Claro, mi amor. Wow. Te amo mucho. Me gusta. Tú sabes. Sí, pero nos podemos sentar ahí porque hace calor, tú sabes. Ah, está bien. Vamos a sentarnos aquí un poco. Ya. Lamentablemente en el caso tenemos que salir un día de esto para una piscina porque una bella persona así como tú, mira. Ay, gracias. Hacía rato que esperaba que me preguntaras por eso. Sí, porque decido salir de mi casa. Sí, porque mi novia no puede estar en cualquier lugar, tú sabes. Ah, sí, yo sé. Nos sentamos aquí porque hace más fresco, tú ves. Sí, entiendo. Entonces, hacia Y tengo un calor del diantre, ¿no me estás Sí, porque veo eso y viniste demasiada bella, mira. Ay, gracias, Ay, gracias. sí, mami. La verdad, Tú también estás bello. Ay, sí, gracias. Wow. Dios mío. Ay, te extrañé tanto. Ay, Dios mío, yo más, baby. Estoy seriamente, seriamente enamorado. Estoy entregado a ti, mi amor. Sí, de verdad que sí. Ay, Dios. Uf, qué vida la mía. Dime, papá. Oh, ¿qué es lo que? Tranquilo. Hola. Es mi novia. Ah, sí. Yo soy José. Hola, mucho gusto. Mi nombre es Jessica. Ok. Me alegro. Ok. Sa k gen la menm, sa k mennen? Yo m bezwen. Ou bezwen menm? Ya, men. Anben, vin non men. Sa w panse la? Sa k pase menm? Ou konnen. Avanse la, avanse la pito men, pa. Ou panse ayè menm. M wè ti Kisa, sa misye di m la menm? Yo, lè m di w byen pase a men, yo. Ou wè ti fanm nan? Manti w ap ban mwen monchè. Yo tèlman mwen misye yo men, misye. Allí planearon de matar a Aldair. Sí, él está bien, él es mi amigo, mi amigo Sí, y todo. Pero ¿por qué estaba hablando tan así? No, él está explicándome una cosa ahí sobre una persona que pasó por ahí, algo que él vio. Entonces le quise, ¿tú viste los chelitos que le pasé ahí? Es para que vaya a comer y vaina. Ay, Sí, qué bueno tú sabes que eres. Ay, por eso me gustas, en Sí, serio. mi amor, tú sabes que Eres tan buena gente. Vámonos de aquí, mi amor. Ok. Lamentablemente estoy, tú sabes, hay calor. Vamos. Nos vamos. Se vre. Pero Juan Carlos sigue con su infierno. M pa konnen si petèt w ap gen yon ti tan lib. Pita nou te ka sòti, n al nan restoran, nou chita nou manje ansanm. A kilè konsa? A 5 è. Mwen ta ka 5 è edmi. Bon, pa yon pwoblèm. 5 è edmi. Ok. Kote W ap pase chèche m? M ap pase chèche w. Ok, m ap voye direksyon an pou ou nan WhatsApp. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Ok, ban m nimewo. Ok. Pran nimewo a. Mèt alè. Mèt alè. 829. 914 12 52. Ok. Bye bye. Oh, sa k gen la mafya? Bouzen men. Nou pa la, nou la. Yo, men! Bagay nèf. Bagay nèf. M sot jwenn yon ti zanj la, men. Li depoze m bon yon fwa. Yon zanj, men. Yon zanj, men. Yo, gad la, gen lè w fou, men. Sa w ap di konsa, men? Jen pa mache sou tè, non, nèg. Ah, monchè, yo, ou wè ti dam sa, men. Se yon bagay ki fèt apre lamès, epi yon bagay, Yo rele kòman w lòkò, papa. Ay, yo, mi, yo, fo klem. Non, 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 non. Jen pa mache sou tè. Yo, bwòdè, ou wè ti sa, men. Sa tou madanm mwen fwa, men. M pa bezwen lòt fi ankò, man. Se vre? Ah, mwen menm, jen pa mache sou tè. Yo, bwòdè. Pa konnen, ay, li tèlman bèl. Wè, pita m fè sa, la, m ap voye foto pa WhatsApp ba w. ou pa WhatsApp. Epi pou w wè sa k ka sa. Konnen bagay. Bon, non, oh, ay, men mafya. Men mafya sa, oh. Lage, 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 lage. Sa k gen la, resan? Ah, monchè, papa, ou lage mwen. Sa k gen la, maestro? Kòman sa ye menm? Ou konnen bagay. Fin atis fransè, wi. Se vre, sa pa bèl. Fin amiche, bòdi. Non, m tande nèg yo, m tande nèg yo, oh, m tande gon frekans ki te fèt nan baz bèt la, m bay kaka sa la menm. Mwen m fin amisye, Pa tenten sa. Pit sa te di w si yo bay 4 bal, y ap bay 2. Si w se fout 4 nan tèt ou tout kounye a. M fin amisye, bòdè. E pa kòlè ki fè. Sa k genyen? Fò m di w bagay. Wè sa w fè a? Si w pa peye sou tè, ou pa gen sa w fè sou tè, ou p ap peye. E wè m gen yon nouvo fanm la, gade chak fanm m ta gen yon moun ta pran l nan men m, m ap tiye w. Poze w piti, poze w piti. M byen konnen se levanjil li, pa vre? Ti gwosè m ankò, bat kò w nan lari a, fè jènjan, li pa itil nou anyen. Ou wè bay levanjil la, ou pa janm pran pou chwèt. Se ti konsèy m ap ba w, si w ap gon sèl mennaj, gon sèl mennaj. Si w ap repanti, ba Bondye lavi w, ba Bondye lavi w. Men se yon sèl mennaj m te genyen wi. Kounye a se bat kò w, ou pase dominikèn, ou pa bezwen dominikèn ankò, ou pa bezwen ayisyèn ankò, se dominikèn ou bezwen. Kounye a, men misye menm, bon baz, bon baz ou, ou bay kòb pou tye ti fransè. Ou wè, m pa di m fin avè w non, men sa w fè a, m kondane w. Ou menm, sèl sa m ap ba w, tounen levanjil, ba Bondye lavi. Bon levanjil misye ye la menm. Ba Bondye lavi. Bon misye pa Jezi pou misye di kondane m. Jezi ou ye papa. Ou pa Jezi menn. Mesye, ban m di nou yon bagay, ban m di nou yon bagay mesye. Vyolans p ap mennen nou nil pa. Vyolans lan pa bon sou okenn moun, okenn fòm vyolans lan pa bon mesye. On nèg la pran fanm li, yon fanm pa anyen menn. Bon menn mwen menm jan misye di w lan kòm mwen menm m wè w nan baz la pou la premyè fwa menn. Si se legliz ou ye menn m ka retounen menn, fanm nan pa anyen. Ou wè konsa sa ta fè a? Pou ta mande Bondye padon. Malgre se misye ki tye ti fransè, men se ou k bay lajan pou voye tye ti fransè. Ou menm tou menn fòk ou kite metye a menn, ou pa ka ap tiye moun konsa menn. Yo. Fò nou kwè Jezi tande. Se sa m ap di nou. Konsèy m ta swete nou mesye. M t ap trè kontan mwen m nan lari a toujou. Ale. An nou chèche konn ki kote nou kanpe mesye. Mwen menm, mwen menm m levanjil. Se konsa m m ba moun konsèy. Mesye sa m ap fè pou nou, ban Bondye lavi nou repanti tande. Ah ok mesye. An nou lage non mesye, an n ale non. Fò nou konn kote nou ap mesye. Chache.